Fantom kanpe li di konsa ke, ah, sa bay Rap State la, fò w ka kanpe anfas Fantom, ou di Fantom, gen respè pou ou wi, antanke yon gran. Rap State li ye. Ok, gon moun ki te di yon bagay, èske nou pa santi jan nou vann Rap State la, li fè l parèt nou gen bif antre nou oubyen nou gen bif a nèg Ayiti yo? Oubyen nou te ka mete tèt nou ansanm, si nèg la Ayiti, li fè hit deja, nou te ka kolabore ansanm avèl pou nou fè Rap State la ale pi rapid. Èske nou pa konsyan nou vann li yon ti jan e mal? Oubyen se yon filozofi, se yon estrateji nou gen konsa? M santi se nèg Ayiti yo k anfas nou. Ok, ki jan w eksplike sa? Ban m di w, si n te anfas nèg Ayiti yo, Big Fa featuring a Fantom, pa gen yon nèg Ayiti k vini pou bay Big Fa ansanm avè l. Big Fa bay Izolan bèl respè. Izolan pa janm derespekte Rap State. Jamè! Ok. Izolan toujou di yo, nèg yo gen mouvman pa yo, sa e mouvman pa nèg yo. Diòzi pa janm derespekte Rap State. Sa e mouvman pa nèg yo, an respekte nèg yo. Depi yon bagay ki gen rap ladan l, se respè l ye. Diòzi pa janm derespekte l, Izolan pa janm derespekte l, Big Jim pa janm derespekte Rap State, Topi X pa janm derespekte Rap State, okontrè nèg yo renmen nou. Nèg yo ta renmen kòmsi pou tout nèg yo welcome, tout nèg yo welcome. Ok. Se de seri de moun k ap fè konprann ke oh, nou pa Rap State vre, si n te Rap State, nou ta al nan BET, si n te Rap State, mizik nou ta jwe nan gwo radyo, mizik nou ta dis, mizik nou ta dat, e pa vre, epi kou yo vini frè m, Kou yo vini yo met pye yo la papa yo wè reyalite a papa yo di shit nèg ap byen vire. Kou yo vini yo wè Biggy Style ap byen vire, yo wè Topson ap byen vire, yo wè Big Fa ap byen vire shit. Rap state la gen bagay ladan l wi. Yo wè Ok, ok, ok. Non, nou gen yon pakèt kesyon paske live la pral koupe nan 30 segonn. Kounye a ann di kounye a la. Ki step nou pral mete pou Rap 7 la take over pou l pa menm jan avèk rap nèg yo ap fè Ayiti a? Èske deja nou fè dè, n ap fè dè kontak entènasyonal pou n al patisipe nan MTV, nan BET? Èske gen bagay konsa n ap met ansanm pou n jere? Kòman pou Rap 7 la te take over kounye a? Wè tout moun ap pale de Rap 7 la. Rap 7 la take over, byen take over. Pidje de bòs respè. Rap 7 la pi.